man. 50 000 dola w di m? Monchè, fò w ta ban m tout kòb la, papa. 50 000 dola, kòm m raze, m ap oblije pran l, men fò w ta ban m tout kòb la, patizan. Kòb sa gen twòp tan nan men w deyò, oke? Anhan! Waw! Bonswa bèl lalin, bèl ti solèy klere, étoile brillante du matin! Kòman w ye menm chouchou? Mwen byen. Ou byen? Cheri ban m di w sa byen, pou depi tann dat m ap koze ansanm avè w, ou pa janm vle renmen ansanm avè m. Di m sa k pase menm cheri? Men di m lèd la chouchou. Oh oh. Fò m di w yon bagay. Bon si tann dat ou wè w ap koze avè m m pa janm reponn ou. Poukisa w pa kite dèryè m anpè? Cheri, ban m di w sa byen, ou kwè nan bèl gason? Nan gason ki byen kanpe, ki byen, ki gen lajan? Men on sèl bagay m ap di w, ou ka wè yo konsa, si yo pa vòlè, yo chat. Si yo pa chat, yo nan kidnapin. Konsa tou yo ka nan masisi. Men cheri, ann kite bagay sa yo pase cheri, j'ai une surprise pour toi. Pou ki moun sipriz sa? Ouh! Ou pa wè koulè w, koulè flè w. Se masko devan m nan mwen. Sa k pase misye a flè sa la? Talè, kabrit ou fin bay manje isi a menn? Cheri kite bagay sa. Kaba w wè sa son flè l ye tou. An palan de sa, ki kote w ap travay? Ahan! Lòt kesyon. M panse pa gen pwoblèm nan sa, ou kapab di m ki kote w ap travay paske m wè tout lasent jounen ou gen bèl lajan nan men w. Reponn, reponn. Ebyen, pa gen pwoblèm non, kòm m wè w pa ka reponn mwen, m ap vini.